Bonjou, bonswa. Jodi a nou pote yon lòt nouvo tutoriel pou ou. Jodi a nou pral pale ou de yon sitwèb ki rele Passport Index 2021. E kisa sit sa ye? Sit sa se yon sit kote ke ou ka verifye pwisans paspò w la, ou ka verifye klasman paspò w la. Ki kote ou ka ale a paspò w la san viza, ki kote ou pa ka ale, ki kote ou ka ale a viza elektwonik, e ki kote, ki peyi ki ba w viza lè w rive e ki peyi ki mande w viza anvan menm ou kite peyi w la. Ebyen jodi a ou prale avè m, e jan w kap gade ekran m nan la, ou annik tape Passport Index 2021, epi ou annik antre sou lyen sa, ok. Nan ka pa m nan, li gentan ouvri, mwen tou antre sou li. E gade la, klase, konpare, amelyore, dekouvri. Sa se si w ap gade tip de paspò la. Ann al avè m, nan ka pa nou an se Ayiti, nou pral gade paspò Ayiti a, e men l tou moute la, nou wè la, epi w klike. N ap tann. Ok, li moute. Li moute, jan nou kab gade, li di nou mobilite 48 san viza 7 peyi, viza a larive 39 peyi, AV, e sa nou rele viza elektwonik lan, 2, viza reki 150 peyi, klasman de pwisans 76, pòte mondyal 24 pousan, sa se popilasyon yo. Bon, sa jan nou kab gade la, n ap gade graf la, ok, se viza reki se 150, sa vle di tout sa k an wouj yo, se peyi ki mande viza pou nou vin lakay yo. E tout sa ki an ble yo, se viza a larive. Sa vle di, peyi sa yo se lè w rive, yo ba w viza. Tout sa ki an vè yo, se viza, sa vle di se peyi ou ka ale san viza ladan yo. Sa se graf la. Ann fè yon tchèk pou nou, men peyi yo la. Ann ale, ann ale avè m byen rapid. Ok. Jan nou kab gade la. Ou ka verifye fason, ou ka verifye sou kat la tou. Ok. Ble yo se viza, ble a se viza larive. Ok, tankou peyi sa la, se yon peyi an Afrik. Ok, nou ka ale ladan san pwoblèm. Lè nou rive, y ap bay viza. Sa la, nou gen dwa ba kat la yon ti zoom. Sa la e Kiba, ok. Vè sa la se Benen, free li menm, ou ka ale san viza. Sa se Kot Divwa, Kot Divwa, talè. Men ni la. Men Kot Divwa la. Ok. Men ni sa se tout peyi yo, ou menm pandan w lakay ou, w ap tcheke gade pou wè ki kote w ka ale a paspò w la, ki kote w pa ka ale avè l, ki kote ki mande w viza, ki kote se viza elektwonik sèlman w ap bezwen pou ale ansanm avè l. Ok. E se tout sa m te pote pou ou jodi a. M espere ke n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Nan yon pwochen videyo. M espere ke n ap kwaze nan yon pwochen videyo.